Nan moman sa nou ap pale ansanm avèk ou la mezanmi, gen anpil Ayisyen, monchè, bagay la ba yo anpil pwoblèm, malgre ke se pa sèlman Ayisyen ki te nan pwogram sa ki te rele pwogram imanitè Biden nan. Ebyen nou konnen te genyen 4 peyi ki ladann. Monchè, lè nou panse nou fini ansanm avèk koze pwogram Biden sa, sa vle di yo kite moun yo anpè, èske w wè moun ki te sou tps, sou tps, moun ki te sou azil, sou azil, men gen yon pakèt moun tou ki pa sou tps, ki pa sou azil, m pa konnen pou yon rezon ou pou yon lòt tou, petèt, bon, yo te gen dwa pa t gen moun ki te fè aksyon an pou yo, ki te ede yo nan yon sans, men w ap jwenn gen moun se sou sèlman pwogram Biden nan yo te ye. Èske w wè? Ebyen, jounen jodi an, mezanmi, Lakou Siprèm lage on pakèt Ayisyen nan kouri. Èske w konprann? Paske yo poko konnen nan kisa yo pran la. Men mezanmi, jan m toujou di nou, lè m ap ban nou enfòmasyon sa yo, nou konnen m pa yon avoka, men m toujou chèche enfòmasyon an pou m pote pou nou nan bon ti mamit, pou nou kapab konprann li byen sa k ap pase a la. Paske Kou Siprèm mezanmi humm nou pral tande kisak pase ansanm avèk pwogram Biden nan mezanmi bagay yo anpil wi nan peyi Dayiti men èske w konnen kisak fè anpil ayisyen gen pwoblèm se paske se jan dirijan nou yo ap dirije Ayiti si tout fwa yo ta di konsa ke oh yo revoke tps yo revoke Pwogram Biden nan. Alò nou konnen pwogram Biden nan, li te gentan revoke deja. Men moun ki sou li yo, èske w wè, yo gen kat travay, e yo fonksyone avè l. Si toutfwa yo ta di yo ap revoke l nèt moun sa yo ki pa t gen lòt kat travay, e kat travay kounye a la li difisil, moun sa yo ap gen pwoblèm. Èske w wè bagay la? Ebyen, dirijan nou yo, se yo menm ki fè sa rive kote l ye a la. Paske si tout fwa w pa bay tèt ou valè, pèsonn p ap ba l valè pou ou. Non! Moun p ap bay tèt ou valè. Se ou menm pou ki mete tèt ou an valè, epi lè lòt moun wè w, y ap di, a, entèl gen valè, m pa ka desann li nenpòt ki jan. L ap abòde sijè a yon fason. Men jounen jodi an la mezanmi kisa wap di ansanm avèk politisyen nou yo ki koz ayisyen ap pran imilyasyon tout kote yo pase mezanmi nou pral pale paske koze yo anpil jodi a la nou sipoze mete tèt nou ansanm pou nou pale pou nou di konsa ke men kisa nap fè alafen. Nou konnen fòk mwen di nou bonjou ou bonswa nan moman sa m pa konnen ki kote ou ap gade nou men la sèl choz Si tout fwa ou poko abone ansanm avèk chanèl sa kisa wap tann abone, lè w fin abone tem diw toujou sonje pou peze ti klòch la ou retirel ou metel sou tout ou konn poukisa chak fwa nou mete yon videyo lap monte sou telefòn ou epi pa bliye chanèl sa se chanèl ki toujou pote konsèy sou santew gen yon pakèt videyo ou poko gade kisa wap tann pou gade videyo sa yo epi pa bliye pataje yo avèk lòt zanmi ki poko wè yo. Mezanmi nou ap pale de Kou Siprèm nan peyi Etazini ki fè yon aksyon la kote aksyon sa mete yon pakèt Ayisyen nan reflechi paske nou konnen e gen anpil moun se kat travay Biden nan yo itilize jis kounya la pou yo travay paske yo te gen yon kat pou 2 lane. Èske w wè? E nou konnen gen yon pakèt moun ki aplike pou tps la. Jis kounye a la se resi yo genyen, yo poko genyen kat la nan men yo. E kounye a la bagay la vin pi di mezanmi. Epi pou tande Lakou Siprèm bay lòd pou revoke pwogram Biden nan nèt pou pa kite tras. Sa ki sove yo la se paske genyen 2 jij ki poko dakò ansanm avèk desizyon sa. Mezanmi mwen pap pale twòp sou dosye sa, banm kite w pou kapab tande avoka Lana kòman li tap pale sou dosye a. Mezanmi bagay yo vrèman tris. Alò nou pral pale toujou wi paske nou konnen politisyen nou yo nan peyi Dayiti se yo menm ki koz ankenn ayisyen pa gen respè menm tout kote yo pase. On pakèt valpa chita sou on pouvwa, m tande yo on nonb de 9, m pa menm konn kisa y ap regle, poutan Ayisyen ap pase mizè nan lòt peyi, si tout fwa yo te gen espwa lakay yo, yo te ka tounen, monchè, yo t ap di, fè sa nou vle, bon m ka tounen lakay mwen, m pa gen pwoblèm pou m tounen lakay mwen. Se sa on pakèt Ayisyen t ap di. E tou, si tout fwa Ayiti te bon, Ou wè jan bagay la ye la, anpil moun kite lakay yo, y al pase mizè Etazini, yo pa t ap menm fè l. Paske gen de moun ki te gen bon travay nan peyi Dayiti, ki te gen bon antre nan peyi Dayiti. A, ou pa t konn sa? Gen de moun ki ale nan peyi Etazini la, se paske yo santi yo about Ayiti, yo pa ka tande bri bal la nan tèt yo, strès bal la ap fin touye yo, yo oblije ale Etazini. Men se pa ale yo te ka ale non, paske yo t ap byen viv Ayiti. An, ou pa t konnen gon pakèt moun ki te gen valè Ayiti ki al desann valè yo nan peyi Etazini? Ha! Jan w tande yo di w konsa ke peyi Etazini se syèl, peyi Etazini se yon peyi ki leve tèt moun, ki sesi, ki se, e pa pou tout Ayisyen. Gen de Ayisyen se Ayiti yo santi yo alèz, gen de Ayisyen se Ayiti yo t ap travay nòmalman, se la yo te gen repitasyon, lè yo wè yo al pase mizè sa Etazini monchè, bagay la rèd. Se sa k fè anpil dè fwa yo rete, monchè yo pa konnen kisa pou yo ta di politisyen sa yo Ayiti ki fè yo al pran nan bagay sa. Sa ki rèd la ankò, menm pou tps la nou pa konnen kisa k pral pase pou tps la. Paske m pa kache di w, si tout fwa tps sa pa ta renouvle, monchè li ap mal pou on pakèt moun. Non, bagay sa ap retire apeti on pakèt Ayisyen. Sa k fè sa Ayiti pa bon? Se sa m ap di w la la wi. Imajine w byen yon pakèt moun ki te rantre nan peyi Etazini aprè tranbleman de tè la. Alò yo t ale pou yo di konsa ke aprè yon 5 an pou yo tounen Ayiti, olye pou Ayiti bon, se pi mal li vin pi mal. Kounye a la moun sa yo w ap di konsa ke w ap koupe tps yo, kisa ou pral fè? Mezanmi bagay la di. Ann priye pou yo ta renouvle tps pou Ayisyen yo. Antouka mezanmi pou pwogram Biden nan ann tande kòman sa ye ansanm avèk avoka Lana. Ann tande ansanm avèk anpil atansyon. Men, m toujou di nou, se nan batay nou ye, menm lè ke nou pran kou, nou pap bay kat blanch. Nou pap lage. Men, w ap bezwen konnen kòman ke pou nou kontinye batay la. Batay la rèd mare. Fò nou kontinye avèk batay la. So, pataje toujou. M pa gen twòp tan ankò. Pataje pou m kapab ban nou enfòmasyon sa. Paske m konnen gen anpil nan nou menm nan weekend sa. Oh, lè m tande bagay sa, franchman, dlo koule nan je m paske bagay la rèd. Paske m deja santi kòman kominote a pral boulvèse. M deja santi doulè traka. Ou konnen antanke manman, lè pitit ou pran kou, bagay la, bagay la. Pito se ou menm manman ki pran kou, men se pa pitit ou. So, jodi an la, bagay la rèd. Bagay la rèd, bagay la rèd. So, ban m ban nou kèk enfòmasyon pou nou kòman n ap balanse. So, desizyon ki fèt lan, paske m t ap eseye kòmanse depi a 3 zè, bagay la rèd. Teknoloji pa vle mache, m di, oh, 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 oh. Ret trankil, ret trankil. So, men sa ke nou, m pral di nou sa desizyon an ye, ki sa ke nou pral fè, ki estrateji, kiyès moun ki enpakte ak desizyon an. So, desizyon ki fèk lage maten an la, se Lakou Siprèm ki di li bay administrasyon Trump lan aksè pou koupe pwogram Biden nan. Men ban m bon ti rale. Pwogram Biden nan, nou konnen ke se pou 4 peyi, Kiba, Nicaragua, Venezuela, Ayiti. Ke yo te ban nou aksè depi an 2023 pou nou te kapab rantre isi, nou gen yon, nou rantre avèk pawòl, nou yon stati legal, epi depi administrasyon sa monte, koze serye, depi administrasyon sa monte, li boulvèse imigran. So, depi lè l monte, li te di ke li ap retire zafè pwogram stati legal sa. Alon lach. Li pa chache moun ki ilegal sèlman, moun ki kriminèl. Men l ap chache pou l al rape stati legal nan men moun ki nan peyi an legalman. Sa se yon nivo ki pi ba ke nou ta panse a li menm. E jounen jodi a, desizyon ki fè a, se yon desizyon ki mande ke pou moun ki te nan pwogram nan, paske li te deja di moun pwogram Biden yo, li te koupe sa pou nou, li te ban nou 24 avril pou nou te mare pakèt nou, pou nou t al fè wout nou. Se te 24 avril pou nou kapab rekonekte, trè byen sa. So, moun yo te gen aksè pou yo, li te mande pou yo kite peyi an 24 avril. E nou wè, jij Talwani, li te bay aksè pou ke yo te bloke li. Paske sa l te fè a, se ke lè li di li bezwen koupe pwogram Biden nan, desizyon an toujou an kou devan yon jij nan Boston, nan federal court. Men pandan ke desizyon an li menm li an kou nan tribinal federal, nou te mande pa kite administrasyon an voye moun ale pou jiskaske jij lan fè desizyon. E ki fè anpil sans. Men, li pa t dakò lè jij Talwani te di, m p ap dakò pou w ap voye moun ale kounye a la pou retire estati an. Paske si w retire estati an, moun yo pral depòte, y ap pral pèdi estati legal yo, y ap pral pèdi papye travay yo, e akoz de sa, pral mete tout moun nan tèt chaje. So, jij lan te di bloke. E nou te dakò, nou te fete. Men jounen jodi an, li te mennen sa nan Lakou Siprèm. Lakou Siprèm, jij sa yo ke anpil nan yo menm li mete l nan pòch li, yo deside, yo di konsa ke administrasyon an gen rezon pou l voye moun yo ale avan ke yon jij pran desizyon. So, ankò, se pa pwogram Biden nan ki fini. Pwogram Biden nan, li devan tribinal la. E n ap tann pou jij lan bay yon desizyon. Nou poko konnen ki lè jij lan ap bay desizyon. Men pwoteksyon nou te genyen nan mitan an, pandan ke jij lan poko bay pwoteksyon an, se li menm Lakou Siprèm retire nan men nou jodi an. Ki vle di ki pa gen pwoteksyon. Sa sa vle di pou moun Biden mwen yo? Ki vle di ke moun Biden yo, akoz de desizyon sa jodi an la, ebyen administrasyon an, li kapab di ok, yo ban nou limyè vè pou nou mache. So, n ap koupe estati legal moun Biden yo, ke yo pa legal ankò. N ap koupe papye travay yo, e ke imigrasyon ka mache sou yo menm pou depòte yo. So, akoz de sa, li bay anpil enkyetid. Men nou menm ki rantre nan pwogram moun Biden yo, moun Biden mwen yo pa kouri lage. Paske se pa nou tout ki afekte. Si ou te rantre nan pwogram Biden nan, ou gentan gen TPS ou deja bagay la. Ok. Si ou rantre nan desizyon, nan pwogram Biden nan, sa, ou gen TPS deja, li pa gen anyen pou wè avè w. TPS ou apwouve, ou pa gen anyen pou wè avè w. Si ke rezidans ou te aplike, yo apwouve, li pa gen anyen pou wè avè w. Si ou te gen azil, li apwouve, li pa gen anyen pou wè avè w. Si ou gen TPS ou ki an kou, ou gen rezidans ki an kou, ebyen, ou gen yon pwoteksyon ke yo sipoze retann desizyon pwogram sa yo, avan ke yo kapab mete lapat sou ou menm. So, ou menm ki gen TPS ou ki an kou, rete trankil. Pa mare pakèt ou. Ou menm ki gen yon rezidans an kou, yon azil ki an kou, rete trankil. Pa mare pakèt ou. So, ou still genyen yon pwoteksyon. Zanmi m yo ki te rantre anvan 3 jen 2024 lan, nou tout nou ta sipoze elijib pou TPS lan. E si w poko te aplike pou TPS lan, shame ke w pa t aplike pou li menm. Degaje w al kouri aplike. Paske li toujou an kou. E resi TPS lan ba ou yon pwoteksyon ki an kou. Men moun mwen yo ki pran plis baf lan, se moun Biden mwen yo ki te rantre apre 3 jen an, paske kounye a la si w te rantre apre 3 jen, ebyen ou pa gen okenn pwoteksyon paske yo rape li. Ebyen, si ou pa gen pwoteksyon, mwen swete ke si w te rantre apre 3 jen, ke ou te petèt gentan ranpli pou azil, e m konnen ke nan mwa avril la, gen anpil nan nou menm ki te kouri pou ranpli pou azil. So, avèk resi azil lan, li ba ou yon aksè pou gen pwoteksyon. Men nou konnen, pwosè azil lan, y ap eseye pou yo fè nou, pou yo vin tande azil lan pli vit ke posib. Men pou le moman, li still ba ou yon pwoteksyon. So, akoz de sa, li ba ou aksè pou kapab jwenn yon bagay. Si ou pa t gen anyen ditou, ou rantre apre 3 jen, ou pa gen anyen ki an kou, la patrie est en danger. Si ou pè pou retounen an Ayiti, ebyen ou kapab ranpli pou yon aplikasyon azil. E mwen deja di nou, si n ap ranpli pou aplikasyon azil, make sure nou ranpli li, ranpli tout enfòmasyon detay yo, pou yo kapab ban nou pwoteksyon avan ke yon ofisye tande ni. So, ou menm ki rantre nan pwogram Biden nan, kisa w pral fè? Ebyen, administrasyon an poko di nou mare pakèt nou, men yo ba l aksè pou li di ke moun sa yo ka mare pakèt yo. So, n ap pral ret tann toujou pou nou wè èske ki dat ke administrasyon an pral di fèmen sa. Si ke administrasyon poko di sa, ebyen, si w bezwen ranpli pou papye travay, I mean, papye rezidans, ou bezwen ranpli pou papye TPS, ou bezwen ranpli pou azil, degaje w. Degaje w, sa ke ou genyen an pou kapab ranpli pou li an, ebyen, pwoteje tèt ou. Pwoteje tèt ou. Men yon bagay ki osi enpòtan, zanmi m, m ap di nou, se ke tout sa yo k ap pase a la, mwen ta renmen nou menm kòm yon kominote nou rete fò ansanm pou nou kapab ede yonn ak lòt. Yonn ak lòt pou nou ede. So, kominote ki kapab priye, ke nou konn priye, m ap mande nou pou nou pran jenou nou pou nou priye. Paske bagay la mele nan men nou. E nou konnen ke Bondye se li menm ki genyen dènye mo a. Menm si w wè yo fè tout desizyon sa, Bondye konn leve wo a, li konn kraze yo. Ok? Konn gen dekrè ki siyen, epi li chanje sa. So, m pa ta vle pou nou panse ke nou pou kont pa nou. Tout wikenn nan la, plane nou devan Letènèl pou nou konnen sa l ap fè avè nou, paske Ayisyen pa ka tounen Ayiti. E se sa ki fè nou mal, paske nou konnen nou pa ka tounen Ayiti, pa gen kote nou kapab ale. Epi, men administrasyon sa pran desizyon kontre nou menm. Nou menm ki gen fanmi ki sitwayen ameriken, ebyen nou menm sitwayen ameriken, nou kapab rele nou kapab rele reprezantan nou, kongrè nou. Lendi, si Dye ve, fè telefòn yo cho! Pou nou kapab mande pou yo chanje desizyon sa. Paske menm lè Lakou Siprèm bay desizyon sa, administrasyon an ka chanje desizyon an. So, n ap priye, n ap aji, n ap mande a moun pou fè apèl a reprezantan yo pou nou mande pou yo retire sa. And then moun ki gen pou ranpli pou dokimantasyon, n ap ranpli pou li menm. Nou menm nan ofis nou, nou la pou nou kapab wè kòman nou kapab ede nou. E staff mwen an deja motive, kote ke nou ap la, menm n ap priye demen si Dye ve ansanm an staff. Ou kapab poze tèt ou kesyon sa, èske se Ayisyen yo pa renmen ki fè vire tounen yo ap pran yon desizyon, vire tounen gen yon bagay ki di, vire tounen gen yon bagay ki fèt? Non. Se pa Ayisyen yo rayi. Se peyi yo, ou pa ka di yo kisa pou yo fè, kisa pou yo pa fè. Jan m di nou la mezanmi, si toutfwa politisyen ayisyen yo te bay Ayisyen valè, bagay sa pa t ap fèt. Gen anpil desizyon ou wè yo ap pran, yo pa t ap janm pran yo. Paske yo t ap konnen nenpòt ti erè yo fè, tout Ayisyen t ap tounen lakay yo. Yo t ap vin viv alèz. Paske gen yon pakèt Ayisyen ki te gentan ap fè ekonomi pou yo tounen lakay yo. M pa kache di w, gon pakèt kay k ap gaspiye Ayiti la wi, se dyaspora ki fè yo wi. Yo t ap prepare pou yo tounen Ayiti wi. Olye pou Ayiti bon, se pi mal li pi mal wi. An, ou panse si Ayiti te bon la, gon pakèt Ayisyen la, m kwè se babay yo t ap di. Yo pa t ap nan chita ap plenyen, ap kriye. Non, se twa ka Ayisyen ki ap viv deyò peyi a, yo te gentan ap prepare pou yo tounen lakay. Men jodi an, 9 nèg sa yo ki monte, ki di konsa ke yo ap fè yon bagay la, se pi mal Ayiti pi mal. Okontrè, lè Ayiti vin konsa, yo p ap respekte nou. Premye kote pou respekte w, se lakay ou pou ki respekte w. Depi respè a pa soti lakay ou, monchè, bagay la ap di pou ou. Ann tande jounalis Valery Numa nan yon ti deba konsa, e l ap vreman enpòtan pou ou pou nou kapab konprann kòman bagay yo ap pase nan peyi Dayiti. Ann tande. Pa rapò a desizyon ke w pran pou w antre anndan peyi sa a, e ke yo rann yo kont ke ou son bon konplotè kont peyi a, yo gen dwa deside yo p ap kite w antre nan peyi sa a pa rapò a sa. Ok? Men mentnan, kòm nou menm, otorite ayisyèn, nou pa bay bagay sa yo regle anyen pou nou, se sa k eksplike ke gran peyi yo pa gen ankenn respè pou nou. Menm ti peyi yo la, gade caricom pa egzanp, se de ti vigil peyi, kòmsi m ta di w se yo k ap deside pou nou, paske nou menm, nou se de moun ki pa menm respekte tèt nou, nou se de minè, etsetera. Ok, plis n ap avanse, se plis n ap fè tenten. M sonje m di nou sa plizyè fwa, gade moun ki nan CPT yo pou wè. Men moun sa yo se pa elit entèlektyèl peyi a yo ye? Moun sa yo se elit entèlektyèl peyi a? Pifò pa ekri liv deja? Yo pa t senatè? Hein? Yo pa t nan gwo pòs deja nan leta? Yo pa t anbasadè. Epi, pou ki rezilta? Pou sa n ap viv la la. Pou sa n ap viv la la, paske anpil fwa nou di, wi, fò nou mete moun ki konpetan, fò nou. Atan. Ann fè deba. Wi, fò n jwenn moun ki bon, moun ki kalifye pou nou mete, etsetera. Wi, men, n ap sezi wè la qualification ne suffit pas. Ou gen dwa kalifye, men w pa onèt. Pito 10 000 fwa w pran moun kounye a, petèt ki onèt la, men ki pa kalifye a. Men ankò yon fwa, li ka poze pwoblèm. Men vrè moun pou jwenn nan se moun ki alafwa kalifye e onèt la, wi. Vizyonè la, wi. Patriyòt la, wi. Nasyonalis la, wi. Fò ta chèche l. Men tande byen, youn nan bagay ke sa montre nou, li montre nou moun k ap fè tès yo, pa egzanp, kiyès ki te pase moun ki vin premye minis yo an revi? Men se moun CPT sa yo. Se moun CPT sa yo. Evidamman, pou Garry Conille, nou konnen se te jis pou lafòm, paske blan an te vin avèk la carte Conille nan pòch li. Ok. Men, lè yo vin ap fè evalyasyon, yo deside yo pran Didier Fils-Aimé, men yo pa pran Didier Fils-Aimé pa rapò a li sèlman non. Sou lis lan te gen yon kantite de moun ki te premye ministrab, de moun ki te depoze dosye, etsetera. Donk jis gade kisa rezilta ye. Yo chwazi Didier Fils-Aimé sou kiyès? Sou yon kantite de lòt moun. Èske lòt moun yo sa vle di ke si yo rejte yo se paske yo pa t bon? Non. Paske la nou an matyè politik. An matyè politik se pa yon afè de bon ou de pa bon. Ok? Sa vle di ke genyen yon sitiyasyon ki prezante, genyen yon reyalite politik ki prezante, ki fè ke gen tèl moun, yo di w nan moman sa a, se moun sa a k ap plis apwopriye pa rapò o kontèks. Men anpil fwa nèg la depi l ap chwazi a, l gentan konnen moun li pral chwazi a pa kapab reponn, pa ka fè eyap. Li konnen moun sa a pa ka fè eyap. Men, l ap gade enterè pa l, l ap gade enterè pwòch li, enterè de chapèl li, e ensidswit. E yon nèg ki bezwen vin premye minis, ann ta di pa egzanp, fòk li mennen kanpay oprè de manm CPT yo. Men, li pral mennen kanpay oprè de manm CPT yo, gen de sikonstans ki te ka prezante e ke se te de patriyòt ki nan CPT a, se te de moun ki wè devlopman Ayiti, etsetera. Lè sa a, yo t ap entèwoje moun k ap vin premye minis lan, men san zetadam, men. Yo t ap poze l tout kalite kesyon ou konnen ki egziste pou yo gade èske se yon moun vrèman, si yo konfye l kalite pòs sa a, èske l ap vin bay rezilta. Men bagay yo pa diskite konsa monchè. Bagay la se kiyès, kisa misye ka ban m, oke, ki kapab fè m santi ke monchè se misye nan enterè m. E konsa yo fè l. Nou pa sonje m te di yo te mete moun pou te fè yon evalyasyon de diplomasi ayisyèn nan? Pa t gen yon rapò ki te fèt sou li? Enben wi, rapò a te fèt wi. Epi sa k pase? Ekip ki vin la a pa fè pi mal? Ekip ki vin la a pa reboure diplomasi a avèk tout kalite moun? Tout kalite moun? Hein? Les uns plus nuls que les autres? Enben, nan kisa gon chanjman daprè nou? Nan anyen. E de pli zan pli, Ayiti vin ap pèdi la fas sur la carte mondiale. Èske nou te ka met sa nan tèt nou? Nou sonje m te di nou sa, nou sonje m te eksplike nou ke mwen menm k ap pale avè nou la a, tout lòt moun ki te yon kad nan medya, ki te direktè enfòmasyon, e redaktè an chèf, etsetera, ou te konn ka bay yon kolaboratè, yon kolaboratris, yon lèt de rekòmandasyon nan medya ke w ye a, e pou voye l al chèche viza, pou l al kouvri yon evènman k ap fèt nan nenpòt ki peyi. Jodi a yon premye minis voye yon moun al chèche viza, yo ba l refi. Yon minis voye al chèche viza, yo ba l refi. Yon direktè jeneral voye al chèche viza, yo ba l refi. Hein? Èske nou wè sa n fè peyi a? Men kounye a, sa m pral di a pi grav la. Mwen toujou di, e nou konnen sa tou, se yon prensip ke l ye, e Konvansyon de Vyèn trete sa tou, premye eleman ki fondamantal nan diplomasi, oke, se la resiprosite. Se la resiprosite, sa vle di ke moun yo mete yon konsil lakay ou, ou mete yon konsil lakay yo. Yo mete yon anbasadè lakay ou, ou mete yon anbasadè lakay yo. Oke? Men tande byen. Èske n konnen gen yon pakèt anbasad Ayiti aletranje ki pa genyen moun nan pòs yo? Se de moun ki la, yo pa menm renouvle yo non, se pa ke yo renouvle yo non. Men se de moun ki la, paske bon, an prensip yo ta sipoze deplase yo, paske gon lojik de mitasyon, de pèmitasyon. Enben, yo voye yo, yo nome lòt moun, yo dezinye lòt moun pou al nan pòs yo, moun yo pa ka ale non. Poukisa? Peyi a pa ba yo, pa ba yo viza. Peyi a pa ba yo viza. Èske nou ta ka imajine nou yon peyi tankou Kanada? Yon peyi tankou Kanada? Leta ayisyen oubyen gouvènman ayisyen dezinye yon premye moun pou al anbasadè Ayiti Kanada. Enben, pou pwoblèm viza, moun nan la toujou. Evidaman, lè y al fouye, yo jwenn gen lòt ti, ti, ti chosèt, bagay konsa, etsetera. Men, yo mete, yo dezinye yon lòt moun. Men, paske anbasad Kanada ann Ayiti pa bay viza, enben, moun sa a pa ka pati non. Sa vle di ke ou prèske rive nan yon sitiyasyon kote ke gen lè fò moun nan ta tou te gen yon viza deja. Men sa ne fè pa de sans, piske de tout fason, se pa menm viza a ke w ap bay moun nan, dans la mesure où moun nan pral gen yon paspò diplomatik kounye a, hein? Donk, se sou paspò diplomatik la w pral mete viza a, se pa yon senp sitwayen k ap pral pati a, men se yon moun, c'est un diplomate ke w chwazi pou al reprezante peyi a nan yon peyi. Èske n byen konprann sa a? Men, an tout lojik, si peyi a te gen moun ladan l ki te respekte tèt li, men fò ta konvoke anbasadè Kanada a. Fò ta konvoke anbasadè Kanada a pou yo mande m, men sa k pase? Quelle est cette histoire? Si se fèmen pou yo mande pou yo fèmen anbasad la, ke yo fèmen l. Men, ou pa ka al fò konsa, paske pa gen moun ki gen tout pèsonalite sa. Pa gen moun ki gen tout pèsonalite sa, men an tout lojik, w ap dakò avèk mwen. Kòman w ta vle pou ke ou dezinye yon moun pou al nan yon pòs, epi peyi a deside l p ap ba l viza, l p ap bay viza? Sa sa vle di? Qu'est-ce que ça veut dire? Mentnan, fò m di tou, gon dezòd ke yo eseye gade k ap fèt tou. E pa rapò a jan n ap fè politik, pa rapò a jan n ap fè diplomasi a, yo di tèt yo, yo pa wè kòman yo pral kite dezòd sa a kontinye fèt lakay yo. Ou ka toujou vle fè dezòd ou lakay ou, men pa vin fè l nan peyi m nan. Men sa pou blan an konnen, se ke diplomasi a se reflè fonksyonman sosyete w la. Sa vle di ke sa ou wè w ap fè an Ayiti a, se li egzakteman w ap repwodui. Menm jan ou wè gen chèk zonbi nan yon pakèt ministè an Ayiti, nèg Ayiti kreye kesyon chèk zonbi a nan diplomasi a. Nan tout misyon yo gen chèk zonbi. De nèg ki vini, ki pa vin pou l travay, se jis yon chèk yo te pwomèt li, etsetera. Jiska segond n ap pale a la, gen nominasyon k ap fèt konsa la wi. Jiska jodi a, gen nominasyon k ap fèt konsa la wi. Moun k al nan pòs la, l konnen ke se pa travay l al travay non. Dayè, depi l rive nan pòs la, l di w non, li menm se yon chèk yo ba li, li pa gen afè vin travay, dayè li pa menm abite nan zòn nan. Èske n imajine nou sa? Moun nan vini, l al siyen yon kontra nan yon anbasad. Epi lè l rive, yo di l, non, non, ekoute, fòk ou defini orè de travay ou, menm si se yon orè aleje, 3 jou sur 6, etsetera. Moun nan di, non, m p ap vin la, non. A bon? Non, mwen menm se yon chèk yo yo planifye pou m pran la, e non, dayè m p ap menm viv nan peyi a. Gen de moun ki tèlman endesan ki di w sa. Gen de moun ki tèlman endesan ki di w sa. Men, gen de bagay k ap eseye fèt la a, pa egzanp, m pale avèk yon moun, yon oditris ki te Okap, ki eksplike m yon eksperyans li fè Okap. Li rive, pa egzanp, ou konnen, se tankou nan yon mache piblik ou antre, lè w ap antre nan ayewopò Okap la, anndan l, sa bonde ak moun, sal la fè cho kou dife, etsetera. Epi moun nan fè yon kòmantè, li di m kòmsi se pa, e pa la m tande otorite pase chak jou. E ke m tande chak jou gen otorite k pase la. Wi. Wi. Menm jan te konn gen nèg ki al nan Kwabosal la, se sou, se nan Kwabosal la l fè bè li, se nan Kwabosal la l fè tout lajan li, se nan Kwabosal la l fè milyon l. Men pou l antre nan magazen, pou l al anndan Kwabosal la, se yon pòt yo depoze sou yon pil fatra pou l ka monte l. Lè w di l, men chèf la, poukisa w pa fè yon nèg retire fatra sa a la? Paske de tout fason, l p ap bon lan nen w lan la. Li di w, non, m peye taks deja. Li di, non, m peye leta deja. Poukisa m ta al peye retire l? Li prefere kite l monte wotè tèt li, rive lan nen l, epi l pa gen pwoblèm. Trè souvan, lontan, lè w tande gran nèg sa yo te konn ap manje nan Kwabosal la, se nan bagay kantin 3 plas, 5 plas yo te konn met manje pou yo. Dèfwa se yon machann aleken ki fè l, ki tou mete l nan. Yo vin avèk bòl yo, etsetera. Oke? Men y ap fè milyon la, men ça ne dérange pas. Y ap respire bagay santi a, y ap manje fatra a nan nen yo, y ap pouse mouch, yo plis ap manje mouch ke tout lòt bagay, men pa gen pwoblèm ak sa. Piske a la fen de la journée, yo rantre avèk yon sakit lajan lakay yo, yo sot fè bè yo. Oke? Yo sot fè bè yo. Lè yo fè radyografi pou moun sa yo, lè yo gade anndan moun sa yo, men eskize m, eskize m. Donk, se konsa nou deside nou fè l. Men sonje m di nou peyi a pa t toujou konsa. Peyi a pa t toujou konsa. Ekout, ça peut arriver que ou genyen yon anbasadè ke w dezinye, pou yon rezon ou pou yon lòt, li gen dwa gen yon pwoblèm teknik. Lè sa a, yo gade ansanm pou yo gade kisa yo repwoche moun sa a ke w dezinye a. Paske gen dwa, yo gen dwa gen, nan, lè y al gade record moun sa a, yo wè se yon moun ki gen pwoblèm teknik, yo wè se yon moun ki te enplike nan yon bagay, yo, ensidsuit. Oke? Ensidsuit. Yo wè sa. Dakò? Men, eskize m, otomatikman te gen otorite ki te respekte tèt yo. Enben, dosye sa pa t ap trennen, non. Ou t ap konvoke anbasadè a pou konnen kisa pwoblèm nan ye. Mwen dezinye yon anbasadè pou al nan peyi w, sa k pase? Fòk li gen yon viza pou l ale, où est le problème? Lè sa a, anbasad la t ap eksplike men sa pwoblèm nan ye, men sa pwoblèm nan ye. Epi lè sa a, si se yon lòt moun pou yo dezinye, yo dezinye yon lòt moun. Men nan ka sa a, tout moun pè blan. Nan ka sa a, tout moun pè blan. Pèsonn pa vle al fwase blan an, paske talè w tande yo mete yo sou lis. Paske blan li menm, li gen grenn épée de Damoclès li sou tèt tout òm. A yon sèten moman, se te mete non w sou lis, kounye a se teworis. Depi yo dezinye w kòm teworis la, atansyon wi. Men sa k rive nan diplomasi a tou, anplis de bagay chèk zonbi, moun enkonpetan, moun ki pa gen okenn nivo y ap mete, etsetera. Men, gon egzijans mwen wè peyi yo fè moun yo y ap dezinye yo, yo te fè l deja pou Etazini. Yo di w ke tèlman gen moun nan espas yo, sa ki pa ta dwe regade anbasad laba a non, oubyen m ta ka di chanselri laba a non, poukisa? Paske ou menm ou gen dwa met nan tèt ou ke 3 moun ka fè yon travay, men peyi pa m, Ayiti, gen dwa estime ke sa w wè lòt peyi bezwen 3 moun pou fè l la, li gen dwa di w se 12 moun li bezwen pou l fè l li menm. Ok? Men kòm blan an li menm li konnen ke se jis yon bagay de rakèt, se jis yon bagay de, bon, jis mete moun pou mete moun san ke yo pa gen gran choz y ap vin fè veritableman. Enben, a se moman la, a non, yo voye pye. Dezòmè, si w ap dezinye yon moun nan diplomasi a, yo di w fòk ou tou montre ki moun moun ou dezinye a pral ranplase. Yo te gentan fè sa deja pou Etazini. Yo di w pa gen pwoblèm. Ou dezinye yon moun nan kòm minis konseye. Oke? Pa gen pwoblèm. Men kounye a, moun sa a, li pral ranplase kiyès? Fò w tou di men kiyès li vin ranplase pou moun sa a sòti a. Paske yo just konnen ke a un certain moment, ou te gen tout pèsonèl ou. Ou te gen tout pèsonèl ou. Kounye a, si w voye yon moun, fò w di kiyès moun sa a vin ranplase. Fò w di sa. E mwen si ke nou pral rive yon kote, depi yo pral dezinye yon moun, ou wè travay ou pa fè ou menm o preyalab la, laba pral fè l pou ou. Ya, yo pral gade background moun sa a. Yo pral gade background moun sa a. Ok? Paske jodi a sa k rive, blan an estime ke li tèlman pran lan tout kalite pololop, menm lòske se yo menm ki te sipòte bagay yo, se yo menm ki te ankouraje yo, men aktyèlman, gon bagay y ap eseye fè la, yo fè l menm lan antrepriz y ap pran sèvis, hein. Gon vetting plizyè ONG fè sou antrepriz ke y ap pran sèvis nan men l lan e sou pwopriyetè antrepriz sa a tou wi. Ya. Paske yo vle asire yo ke yo p ap vin mete dlo lan moulen de nèg k ap brase move lajan. Ya. Yo p ap vin mete dlo lan moulen de moun yo konnen ke se tout lòt bagay ke y ap regle ot ke biznis ke y ap fè a. Ya. Ok. Donk, kèlke pa, sa k pa byen ranje kò w. Sa k pa byen ranje kò w. Ok. Men, tout se de bagay ke nou menm anndan peyi a nou te dwe fè wi. Sa w wè blan ap vin egzije nou la, tankou lè yo pral vin egzije ke moun nan gen background nan, men sa e pa bagay pou nou te dwe fè. E pa nou ki te dwe konnen pou nou mete moun ki kalifye, moun ki konpetan nan pòs yo. Ou wè ka w kounye a la, ou dezinye yon moun, epi lè y ap gade CV moun nan, yo wè moun nan pa fè anyen kòm etid. Ok. Li pa gen ankenn eksperyans veritableman, men otomatikman blan ap gentan konprann se yon kesyon de akwentans politik ki fè w jwenn djòb sa. Epi pou sa sèlman gen dwa rejte l wi. Men fò m tou di nou sa, piga nou met nan tèt nou, alò moun ki pa li sou bagay yo konn voye monte jan yo vle. Piga nou met nan tèt nou ke depi w voye yon moun kòm anbasadè, peyi a oblije aksepte l non. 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 Atansyon hein. Paske ou gen dwa deside w ap voye yon lèt de kreyans epi peyi a deside di non, li p ap aksepte l paske e lè yo evalye moun sa a, paske y al fè background moun nan, yo fè background check la sou moun ke w voye a. Se yon prensip li ye, se pa ke yo manke w dega non, men se yon prensip li ye. Menm jan lè yon jwè foutbòl ap transfere, ou wè yo voye l al pase fè medikal. Men li te fèk sot sou yon teren. Li te fèk sot sou yon teren epi yon gwo ekip k ap achte l, epi sa w tande a, yo voye l al fè medikal. Wi, men pa gen pwoblèm. Se prensip la k mande sa, se prensip la k fè ke se konsa sa fèt. Men si nou kondwi peyi a la, mesye dam, jiskaske, kòmsi m ta di w, nou dezinye menm 2 moun ki pou ale nan yon anbasad, e ke menm viza blan an deside l p ap ba yo, m panse se chokan. M panse se chokan. Li chokan an tan nòmal, men nan sa n ap viv la la, li pa chokan. Nan sa n ap viv la la, li pa chokan. Paske gen de nèg ki ta gen dwa deside, li di, bon, ekout, gen de bagay w ap fè m, m gen dwa pa dakò l, men sof ke, eskize m, fòk li fèt selon les normes, selon les principes établis. Ok. Kanadyen te deside anonse ke yo koupe viza Jacques Edouard Alexis, ki premye minis. Men quelle a été la réponse de Jacques Edouard Alexis? C'est que, ekoute, men, Kanada granmoun, li bay moun li vle viza, et cetera. Men mwen menm se Ayisyen m ye, e an Ayiti m ap viv, et cetera. Donk, sof ke gen de bagay Kanada pral bezwen fè, li p ap ka fè an Ayiti toutotan mwen menm mwen premye minis la. Men sa te repons yon chèf li te ye sa. Ou ka gen pwoblèm pa w avèk Jacques Edouard Alexis, pa gen pwoblèm. Men sa te repons yon chèf. Sa se te repons yon chèf. Ok? Gen de moun pa egzanp, Lèzetazini sanksyone, epi pou Lèzetazini se pi gwo bagay ke li te ka fè kont moun sa yo, men gen moun sa yo di men yo pa konprann. Lèzetazini ne sont pas le nombril du monde e ke ou pa ka al Ozetazini men pff, valè peyi ki gen sou latè menn. Men pwoblèm ki vin genyen, sa depan de jan yo vann ou Etazini an e ou menm sa depan de jan w achte Etazini an. E li valab pou yon seri de lòt peyi. Gen de moun pa egzanp ou gen dwa ap fè yon entèvyou avè l otou de pa egzanp desizyon ki pran kont li pa rapò jisteman a yon peyi, li di w men m pa konprann poukisa sa oblije fè yon deba epi yon viza se yon koutwazi, yo pa dwe m viza, bon yo pa vle ban m viza, pa vle ban m viza epi bon sa va. Ki diferan de ka Esaü César la ki li menm se yon kesyon de entèdiksyon de depa. Ok. Mentnan, ekout, lajistis, pa bliye jan nou enstrimantalize lajistis nan yon pakèt dosye. Ok? Anpil fwa yo fè moun pè avèk kesyon lajistis lan. E, mentnan, ann ta di ke konfrè a ta an kontravansyon avèk lalwa, lajistis, etsetera. Bon, ekout, si kounye a Ann di w envite l, nou tande l sou sa nou repwoche l lan, ou di a un certain moment te pale de konplo kont sûreté intérieure de l'État. E, ekout, gen de lè gen de akizasyon ki tire par les cheveux. Ou wè? Men mentnan, si ou genyen de eleman nan men w ki vrèman lou e ke w ka pwouve rezon ki fè w pran yon desizyon, a ce moment-là, se de bonne guerre. Men sinon, si se pou pèsekite yon moun, si se pou paske moun nan pa nan liy ou, et cetera, a ce moment-là, non, se pa nòmal. Gon bagay ki rive Okay. Ok. Gon bagay ki rive Okay, nou tande menm des confrères de la presse pale de sa, kote ke yo denonse le fait que genyen yon sitwayen ki tonbe, yon endividi, yo di non, yo pa konn misye nan sesi, yo pa konn misye nan sela, et cetera. Bon. Mentnan, m pa pale de sa. M ale a la source pou m konnen, ofèt, kisa bagay la ye. Bon, mwen wè ke se yon ansanm de vòl a repetisyon k ap fèt, yon ansanm de brakaj a repetisyon k ap fèt, epi lè brakaj yo fèt oubyen vòl yo fèt, mwen wè, paske m ap pale de videyo, kote ke se moun k al fè brakaj yo, moun k al fè vòl a men ame yo, se bay sitwayen sa a bagay yo ale. Sa di ke se pa li k parèt devan, men moun yo ap travay pou li. Ok. Men yo pwosede a arestasyon youn nan moun, paske se paske yo arete yon moun ki fè moun nan temwanye. Men lè yo temwanye, enben, se moun yo kenbe a, wi, ki fè revelasyon yo, e yo menm al lakay endividi sa a pou yo di, men, li pa gen lechwa, paske si yo pa t kenbe l, yo pa kenbe l, men yo kenbe l, l oblije denonse. Se ou menm ki pou konnen lè w lan yon bagay avèk yon nèg, sonje depi w lan yon bagay ki pa sa, gen yon jou k pap pou ou. Pa janm bliye sa. Depi w nan bagay ki pa sa, gen yon jou ki pap pou ou. Donk, jou k pat pou zanmi sa a, yo fouke l, enben, li menm li di sèl jan pou l sove tèt li, fò l bay tout lòt moun ki te nan gang nan avèk li. E konsa l pase, li pa lòt non. Oke? Brèf. Mentnan, poukisa sa fè m mal, se konsa sa ap dewoule ann Ayiti? Se paske plis n ap degrengole, se plis lè pou n remonte pant lan n ap pran tan. L ap mande enèji. BIC gon yon mizik kote ladan l li di, Konbyen moun fou nou bay mennen nou deja? Konbyen moun fou nou bay dirije nou deja? Konbyen tèt mato nou bay kondwi nou deja? Men chak jou se tèt mato n ap mete nan dèyè volan. Chak jou se tèt mato n ap mete dèyè volan. Men pou l bay kisa kòm rezilta? Men sa n ap viv la la, li pa ka ban nou lòt tou non. Li pa ka ban nou lòt rezilta ke sa n ap viv la la. Poukisa nou fache? Paske se sa n ap rekòlte. Men, sonje m di nou, menm moun sa yo wè ke nou mete la kòm des intellectuels, kòm la classe intellectuelle du pays, hein, l'intelligentsia haïtienne, et cetera. Mwen di w se yo menm k ap kontinye alimante chèk zonbi, se yo menm k ap kontinye plase de moun ki pa gen kenn nivo, se yo menm k ap kontinye, ekout, eskize m, eskize m. Donk, lè w wè tout moun sa yo reyini, ou di tèt yo, men kèt. Manno Chalmay di m ta voye yon plòt krache. Manno Chalmay se yon plòt krache l te di l ta voye. E l te menm di l, e l te menm voye l. Li voye yon plòt krache. Jan n ap desann la a, ki jan n ap fè pou n remonte pant lan? E se pou sa k fè ke lè m fè yon ti pale sou sa ki gen rapò avèk politik, epi mwen vin tonbe sou devlopman, sou devlopman pèsonèl, sou devlopman ekonomik, men M ap pale de yo se vre, men sonje ke anviwònman politik lan enfliyanse anviwònman ekonomik lan. Ki vle di ke w gen dwa te pran dispozisyon pou w te fè pi gwo biznis ki ta pral rapòte w lajan nan 2, 3, 4, 5 an. Pourvu ke gouvènans lan, pourvu ke dispozisyon politik yo, desizyon politik yo, yo prale a kontre kouran de sa k pou fèt pou devlopman ekonomik lan dekole, eskize m, malerezman ou p ap jwenn rezilta ke w ap chèche a. Ou p ap jwenn rezilta ke w ap chèche a. Pwobableman ou pral di, men poukisa nou kontinye? Men nou kontinye paske tou senpleman ou pa kapab pa viv lè w ap respire. Sa di ke si w egziste, enben tout mwayen posib ki genyen fò w degaje w. Men mentnan, youn nan bagay ki petèt, m ta ka di parèt, an nou di ki pa vin, ki pa fin negatif nèt nèt, ki petèt kapab kreye de kondisyon pou nou, se paske sa k ap viv Pòtoprens lan, se pa li k ap viv nan tout kwen anndan peyi a. Men fò w gen anpil kapasite pou w reziste. M ap, m ap, m ap swiv yon bagay k ap pase la nan ayewopò Antoine Simon Okay. Sonje mwen di nou ke lè nou wè genyen yon sèl konpanyi k ap bay sèvis nan nivo peyi a, notamman o nivo de l'aéroport Antoine Simon des Cayes, piga nou met lan tèt nou ke se paske pa gen lòt moun ki enterese. Non. Plen konpayi ki enterese vin bay sèvis. Se Leta ayisyen ki deside l di se monopòl la l ap vann. E sa a, yon moun mèt rale yon zam sou mwen, m ap repete fraz sa a. Se Leta ayisyen ki deside sa. Si nou pa ka konprann li, m pa responsab. Men se Leta ayisyen ki dakò l. Paske moun pa deside di l ap pran monopòl. Li gen dwa vle monopòl la, men fò l jwenn yon kote k ba li l. Mentnan, imajine nou pa egzanp, eksperyans ke m ap gade k ap fèt la la, se ke genyen yon lòt konpayi ki li menm di, Desalin te fè batay la pou nou tout. Sèt istwa ke se yon sèl konpayi ki gen dwa sèl kòk chante pou ke pèsonn pa rantre sou mache a, li di negatif, l ap rantre. Men fò w ta wè ki kantite pikan kwenna yo mete devan yo. Oke? Ou konn wè lè w ap pale avèk yon moun, chak lè w ap pwopoze l yon solisyon, l kreye yon pwoblèm? Enben, se egzakteman sa k rive la. Oke? Men ou konn sa m renmen nan moun k ap ensiste pou yo vin enstale la a, lòt konpayi an? Se, m renmen, m renmen serenite yo. Enhen. M renmen pragmatism yo. Paske yo konprann sa bagay la ye, yo konn nan kisa y ap rantre a. Yo jwe jwèt la. Yo jwe jwèt la. Si pou vin mete yon konpayi ayeryèn nan Antoine Simon an, ou dakò fòk se direksyon an ki pou ba ou espas pou enstale liy nan. Ok? Donk, si kounye a, tout espas ki gen anndan ou deside ou ba yon sèl moun li, men, ou dakò, ou dakò se pa nòmal. Non, ou dakò se pa nòmal. Men kounye a, gon yon lòt fason ou te kapab jere l. Gon yon lòt fason ou te ka jere l. Pase m wè yo jere l nan lòt peyi konsa. Ann ta di espas la se 2 kontwa l ka pran sèlman. Ann ta di li ka pran 2 kontwa sèlman. Enben, a se moman la, sa w fè? Ou pèmèt ke 2 konpayi rive fonksyone la.